Cheri m ap mande w padon. Ton grennen pwent sa k ap fèt la menm? M pa wè w menm non. A kounye a, gade ki jan w jòn. A, ou konnen, move lavi. A kounye a, ki ou vin jwe a? Ebyen, an nou chita non, pou nou bay de ti koze la. Pase nou gen lontan n pa wè, wi. Se sa l ye menm. A, ou konnen. Konnen janvye a rive la. M te mal pase janvye a, wi, mwen menm. A, ou te, ou di ou mal pase l? Mwen fò pa tik m pase. Chè, si m di w janvye a rive, se sandal sa m prete nan men yon zanmi m avè rad sa yo m pase li menm. Ou konnen mwen, ti jaden m ap fè yo, machin yo pa ba nou kou pou yo. Chè, ban m nouvèl bèf ou yo non menm. Bèf yo m te ba vye, m te ba nèg yo gade yo, nèg yo pa ban m anyen menm. Epi m la avè w, ou pa janm ban m gade yon bèf menm. A, ou konnen bèf yo a. Chè, ou fè fòkè, m te konte sou ou nan kanton an. A monchè, ou konnen peyi a pa bèl. Ou konnen se timoun nou ye. Ou konn sa m di w la? Se timoun nou ye. M pa ka ba w gade, m pa gen menm mwen m pa saliv avè moun ki fè m pa ban m gade bèf. Ebyen oke menn, ka yon patnè m ta prale la. N ap gentan pale ton grennen pwent. M kontan wè w, ban m ba w ti men pou leve. Ebyen oke gason. Ebyen dakò. Ebyen, se fin granmoun nèt wi sa avè m. Atè men li m pa ka bwase menm. Oh! Sa menm sa. Jodi a mete kòm fon kou kanmenm jodi a menm. Lavi sa monchè, fòm fon esò, fòm fon esò. Ay ti nonm nan vin sou mwen la, m manke kou m konn se kèk dominiken vin arete m devan pòt jou pa m nan la wi. E fòm fon efò m voye pou ti pitit mwen nan vil la. Ay mwen misye vin zòn, misye vin zòn m pa konn ki kondisyon l ap pase sou li. Mwen misye vin zòn, ala bagay, ala bagay. E misye di fòm fon fason kanmenm pou m voye pitit pa m nan al fè de twa jou nan vil la. A misye twò zòn, koze. Leve, leve, leve vit, oh! Ah, monchè jenòm. Ki la ou pa kiyès ki sou la, oh! Anmwe. Bon sa, oh! A pa gen vòlè sa. Koman lè pè, oh! Ki la ou pa kiyès ki sou la, oh! Shit! Oh, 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 Ouch! La santi, oh! Anmwe. Eh, jenòm! Sa w gen granmoun? Ou konnen pou pwofesyonèl nou. Oh! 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 Pou pwofesyonèl nou, nou sèl, nou sèl. Sa nou pri. Se vòlè nou ye, se vòlè nou ye nan Pòtoprens. Nan kwaze a zogri nou. Ti Eddy. Tou fini. M konprann tout, m konprann sitiyasyon an. Sa gen la? Oh! Sa gen la menm? Poze menn. Sa k pase menm menn? Ah men, nèg ap byen vire menn. Ah monchè, fon chita non, fon chita non menn. Sa k gen la menm menn? Ou konnen asosyasyon menn ap byen mache menn. Ah? Oh, ou poko janm vin nan bagay asosyasyon sa menm? Ah monchè, ou konnen fò w ede jèn yo menn. Menm si ede jèn vre menn, e pa konsa travay yo fèt menn. Ou konnen menn, timoun yo an Ayiti yo lage nan peyi a menn. Kèt menn, nou gen anpil pwoblèm wi menn. Yeah menn, fò w ede jèn menn. Ou konn se sa, se sa li ye, banm di w, ou konnen lòske tankou prezidan yo tou, yo tankou, yo manke panse pou timoun yo. Paske gen timoun ki lage nan lari, ki, epi sitou, w ap wè sitou moun ki nan lari yo se òfelen, òfelen. Wi, wi, wi. Podyab menn, se lavi menn. La li prèske bay timoun sa yo do, men. M gen anviwon 3000 timoun m ap ede, men. Kèt! M ta anvi nan asosyasyon sa a, men. Men kòman w ap fè pou timoun yo, m kapab, m ap, ou konnen, men, se bòs m ye, men, m ap jere timoun yo, men. Kòm m gen nimewo, m ap rele w. Pa, oh, pa gen pwoblèm, men. Enben, ban m di w, men. Oh, talè, m fè w ti kanpe la. Cheri, silteplè, pran yon bagay pou mwen non, men. Jere ti bagay pou mwen, vin avè l pou mwen. Konnen men, m ap fè w ti bagay pou mwen, sonje men. Ah, m ap degaje m men. Ah monchè, ou konnen men, m ap fè bagay sa men. Sitou men, gon nèg ki fè yon radi lòt jou men, m rayi l wi men. Ou konn sa l fè? Lòt jou li lakay mwen, li pa fè ni de twa dèske m te fè bagay lòt jou, li pa fè ni de twa de vini, li wè pen sou tab mwen, m manje l men. Pa gen prensip men. M ap okipe misye. Misye rele Fitzo men, misye yon gang li ye men. E ou konn se misye m konn voye fè travay yo pou mwen. Lè m di misye, lè m di misye fè rakou, rakou kòz, lè m di elimine, elimine men. Sistèm sa m rayi nan Ayiti. Ou konnen men, lavi se konsa papa. M pa nan grenn dan, depi m di yon nèg fè yon travay, si li pa fè l tou m ap gache l tou men. Paske sa men, sa nan grenn dan, m pa nan grenn dan non kòz. Fon rive kot patwon. Yon pantalon sa k te bon pou mwen. Kounya l pa ka rete sou senti m non. Fon rive kay patwon. Yo. Alèz pèp, tout bagay ap byen mache. Fòs non men, pa nou. Oh, patwon, oh, sa gen la menm? Se, ap piche mesye. Oh, fò m prezante, fò m fè konesans menm. Nèg sa, se li menm ki k ap regle bagay, bagay pati yo pou nou menm. Sa se misye m bay. Misye, m tande pale de misye. Fizik misye piti men, ou konnen men. Fò degaje fè bagay sa pou misye men. M konn wè misye nan imaj. Oh! Misye Ah monchè, ah men mesye m chita non. Pase. Hey! Vini la, e bagay yo pa bon pou mwen menm la. Sa ki rive menm, vit, sa ki rive, pale menm, sa ki rive menm. Move lavi menm. Ah monchè, bon, ou sot nan Pòtoprens w ap di move lavi. Pa ka gen move lavi pou ou menm. M al lekòl la, defwa m konn sot lekòl, anyen m pa jwenn lakay. Ou konn nimewo WhatsApp mwen menm w ap fè sa menm. Ou konn bay Messenger men w ap fè sa menm. Se nimewo WhatsApp patwon, bon vòlè te vòlè telefòn. Ah kèt men! Mwen pa fè sa ou menm. Fòk nou fon jan pou misye. Ou ah ok, sa n ap fè kounye a la, sa n fè. Oh, ou konn sa w ap fè? Lè w rive, eseye ranpli fòmilè la pou misye. Eh, yo, bay non an baz. Fòk nou ta voye misye an Chin. Wè, ki peyi w renmen? Pase m tande w Brezil ki sou moun kounya, sòt, sòt. Lage m Chili, pase tout moun se Chili yo bezwen. Li bezwen al Chili, pa gen pwoblèm. N ap regle sa, n ap regle sa. N ap regle sa. N ap regle sa menm, n ap regle sa. Men sèlman men ban m di w menm, ou konn sa w ap fè pou mwen bòs. Patwon, bòs, bòs fè m wè. Ou konnen menm, konn sa w pral fè pou mwen? Wi. Gen de moun menm bezwen pou elimine rapid menm. Ou wè kay w ap boule, w ap fin tchwe moun sa yo, boule kay yo rapid tè kòz. Ou va fè sa menm pwoblèm menm. Ok? Ou di m elimine moun. Piga se moun m konn manje lakay yo non. Non papa! Sa m ap ba w la plis. Ok? Epi n ale. Enben ok. Ok, ann ale. Fòk ou pwomèt mwen. M pral fè yon bouton ti bagay papa, tann. Cheri, vin nan bagay la pou mwen non. Konnen men piti yo men. Oh! Pa gen pwoblèm non. Ou ta la pou te nan bagay sa yo men. Kèt men. Men se sa n ap fè men. Ah, yo gen bon san. Ah, ou konnen men. Ou konn se lavi men. Se son bagay yo men. Fwa oh, fwa men piti. E pou ou men. Pou bagay yo men. Nan la men. Pa gen pese pire non. Poze w men, mwen poze w. Ti bagay sa yo mwen ala. Kèt men. Bagay yo bon men. Sorry. Bagay yo byen vire ap vire men. Sa w konn ki ta prese fin manje a men. Ou panse w ap jwenn dezyèm ankò? Cheri bay sa anndan la mwen silteplè. Patwon ba yo. Ebyen mesye m lase mesye, yon lòt fwa. Oh! A monchè, ou pa gen pwoblèm non menn. Dakò, m ap regle tout bagay. Pa gen pwoblèm kouzen menn. Pa gen pwoblèm menn. M ap tann ou kòz. M lase. Ok. Paske menn, m pa lokal la papa, m pa fini konsa menn, non papa. Se m pa vle non non menn. Rele m menn. Fòk bagay yo mache. Ok menn. Yo piti m pale bagay serye menn, sa k regle menm menn. Anyen pa bon. Kòm ou di w ap voye m al Chili, m ap gentan al di zanmi m yo w ap voye m Chili. Oh! W ap mèt fè sa depi kounya monchè, sa w ap tann menm? Paske m gen yon de twa pantalon m te prete nan men yo, m pral remèt yo. Ah! Depi bagay yo fini m ap fè tout bagay pou ou nèt menm. Paske m sonje tout bagay. Bon, mesye, sa k gen la, mesye? Bon, sa k gen menn, Pixo? Ah, bòs la, mwen, m sot kraze deyò a la, menn. Jan m te bon fè la, konsa. Ah, m kontra yon granmoun la, sa m bliye m pa fè l. Ou konnen. Se byen sa, papa. Ou konnen, menn. Ok, menn. Ok. Sa k pase, menn? Chita non, menn. Poze, menn. Ou konnen. Mèsi, piti. Ki misyon ou rantre la pou nou menm? Monchè, chita tann pou wè. Ah, ok, baz. Sa w ka fè jèn jan sa, men? Li met granmoun nan la. Sa, men, sa, men, sa, men. Monchè, w konnen depi m soti deyò, men, se pou bon m soti, men! Ok, men, se sa, men. Ok, ok. Yeah. Ok, men, bay sa, men. Ok, mèsi. Ah, ou bon, ou bon, ah. Yeah. Monchè! Bòs la menn janm gen travay avèw menn ou banm on pè a kravèt menn. Jwenn la piti. Oh shit hello! Ou fèm nèvem menn!